ansanm avèk Cyber te kite. E si l ap plede, m te gen kamera lakay mwen. Kòm li retire wifi an pou lòt imaj yo, li panse pou lè l ap antre nan kay la pou m pa wè. Paske kamera avèk wifi li mache. So, tout imaj sa yo te la. Jou mwen menm a Cyber ap kite a. M se yon moun ki clean, ki toujou renmen fè travay lakay mwen. Cyber se sal, gaye, m mèt fin fè travay la kounya, gaye bagay la gen pil rad. M ap pale nan tèt li poutèt sa. Cyber kanpe li di m, mwen pale nan tèt li twòp, li pa bezwen viv a fanm nan kay ankò, chèche yon kote m ale, li menm l ap chèche yon kote. Ok, men li. Nan yè timoun, nou wè lè m te met rad nwa, nou te di Cyber te nan restoran ansanm avè m nan, wi l te nan restoran avè m. Cyber te, chak tan l fin pale avè m mal, li toujou di m e bouch li ki te chape. Nou ka wè sa nan mesaj yo, e gen lòt mesaj toujou nou pral wè kote l ap di m se bouch li ki te chape. Chak sa l fin di m. So kounya mwen menm, lè m vin revòlte, lè kounya mwen menm m pa respekte w tou, ou pa ka ap di m malelve. Nèg ki nan vi m nan m te fè 3 zan avè l, li pa janm konnen m te malelve. Nèg sa k nan vi m aktyèlman la. Si l te konnen m te malelve, e pa janm mwen menm li t ap chwazi kòm madanm li. E pa janm mwen menm li t ap pran kòm madanm li. Ok? Paske li respekte moun, se yon moun ki saj, se yon moun ki dou. Yeah, si nou te kite se paske nou te twò timoun. Mèsi cheri. Men mwen menm pa gen okenn nèg ki pase nan vi m ki konnen m malelve. Sa vle malelve epi l pa vle moun fè malelve ansanm avè l. M pa gen pwoblèm ou di m malelve. Men si w pa t chèche m ou pa t ap jwenn mwen cheri. Ou pa t ap janm jwenn mwen. Nan yè timoun, li fin pale mal avè m. Jis paske m ap plenyen, m di konsa, m pa yon granmoun, m pa ka chak jou m chita nan yon kay la, m pa janm sòti. Si pou m sòti, se mwen ki pou di w ann al yon kote avè m. Li di m oke, tèl lè l off l ap mennen m sòti. M te di l kote m vle ale. Li di m oke. Li di m oke. Lè li vin off, premye jou l off la, l pa di m anyen. Dezyèm jou an, li ap ta, li pa janm di m anyen. M di, ou te di m lè w off w ap mennen m sòti. M di, mwen menm ou wè m pa gen pwoblèm pou m mennen tèt mwen sòti. Se sa k fè m travay di, m fè biznis. M di, si w wè lè m ap sòti m di w ann al avè m, se paske m konnen w p ap vle m sòti pou kò m, se sa k fè m di w ann al avè m. M di w, wè m konn abitye mennen tèt mwen sòti, m pa konn gen pwoblèm, m konn sòti ansanm avè w e mwen k mennen w sòti. M di, men si w di m ap mennen m sòti, ou pa ka ap vire m ap tounen. M di w pa ka fè m sa. Cyber pran m, li voye m anlè, li pa trap mwen. M di, sa w di m la? M di, konsa w pale avè m. M tonbe kriye timoun. Paske nèg pa janm konn ap trete m konsa. M santi m pa gen valè. Antanke yon moun ki pa gen pitit, ki pa marye, k ap sibi tout bagay sa yo. M santi m pa gen valè. Mwen vire anndan an, m ap pale, m ap kriye. Pandan mwen vire, mwen wè Cyber k ap fè m dwèt nan salon an. Mwen ale, m sòti deyò epi m pouse men l, m di konsa, epi w ap fè m dwèt? Pandan m kanpe devan Cyber ankò, li refè m dwèt nan vizaj mwen. M kanpe devan l lan, dlo ap tou ap koule nan je m. Dlo ap ponpe, dlo ap ponpe, dlo ap ponpe. Epi m antre anndan, m mete de jenou m atè devan kabann mwen. Si m ap bay manti, se pou mò papa m kase kou m. M antre anndan, m mete de jenou m atè. M di Bondye, m pa santi m kapab nan relasyon sa ankò, Cyber imilye m twòp. M di, sòti m nan relasyon sa non, tanpri papa. Epi m annik ale, m mete rad sou mwen, m sòti, m al nan restoran. Cyber tèlman mantè. Cyber te gen email mwen. Cyber gen kòd telefòn mwen. Cyber gen tout afè m nèt. Mwen sòti, li jwenn lokalizasyon m, li vin jwenn mwen kote m ye a. Se sa k fè anpil moun te di ke li te ansanm avè m nan restoran lè m te abiye tou de nwa lan. Li vin jwenn mwen kote m ye a paske li wè nan ki adrès mwen ye. Lè l vini, li di m sorry pou fason l sot pale avè m nan. Li mande m eskiz, sa p ap repwodui ankò. Li renmen m, li vle viv avè m. Epi tou m te achte bagay nan restoran an. Li te achte tou, li ale li peye pou mwen. Li di m li p ap kite m peye, li peye pou mwen. Mwen padone l, mwen antre. Lè m antre, nou fè lanmou. Nou antre a 11 è di swa, paske m te gen bagay m ta pral achte. Nou antre a 11 è di swa. Nan demen se vre m leve a 8 è di maten pou m te penyen yon moun. Imajine w nan yè, moun nan fin mande w padon pou yon bagay li te fè w. 24 èdtan poko pase nan demen. Cyber kanpe Poutèt m ap pale avè l pou pil rad li gaye nan kay la, m di l konsa si yon moun parèt la, paske moun nan ta pral vin penyen. M di si yon moun parèt la, moun nan pral vin penyen la, m pa ka kite l ap wè kay mwen gaye konsa. M di w konnen, e moun rezo m ye bagay. M di w pa dwe ap fè sa. M di lè mwen jwenn bagay, kite bagay yo ranje. M di kite bagay yo ranje, m ap pale nan tèt li. Chalbè kanpe li di m li pa bezwen viv ak fanm nan kay ankò pou m chèche kote m ale. Li menm l ap chèche kote l ale. Voice yo la. M te anrejistre l lè l t ap di sa. E kamera a tou pran pawòl lan. Li di m chèche kote m ale, li pa bezwen viv avèk fanm nan kay ankò. Mwen di sa, m di Cyber a bon. Paske yo te di, ou konnen yo te di bagay kat travay pral koupe. Se kounya bagay sa bagay. M di pandan w konnen ke trè byento m gen pou m pap travay ankò, ou menm, ou gen yon kat travay 5 an nan men w, se kounya ou chwazi di m ou pap viv avè m ankò. Li di li pa bezwen konn bagay konsa, si se la. Li di m li bay vag. M di l enben oke pa gen pwoblèm. M di enben si ou, m di si ou di m chèche kote pou m ale, m di si w di m chèche kote pou m ale, ou menm m ap chèche kote pou w ale, ou pa ka di m n ap toujou ansanm, m di la se kòmsi e pou plimen w bezwen m. M di m pa yon fanm pou plimen sèlman. M di si nou chak ap chèche kote nou ale, n ap tou fini. Li di m ebyen oke. Sa fini la. Nan demen, m konn tout sa sè l di sou mwen. Mwen vin fè l eksplikasyon, mwen di men sa m tande sa, so m pale a sè l, bagay, tout bagay fini. An apre sa, li di m li p ap ede m peye kay ankò. M di l va. M di l va. M pa gen pwoblèm. M wè gen moun k ap radote, k ap di m te bezwen Cyber pou peye bil. M ka peye bil pou kò m. Mwen aktyèlman la, m pa lakay mwen. M ap peye kay mwen. Kay mwen fèmen. M pa gen moun k ap ede m peye l. Se mwen k ap peye kay mwen. Cyber p ap ede m peye kay. M pa t bezwen nèg pou ede m peye bil. M te vle viv ansanm avèk Cyber. Paske Cyber mechan. Pou w ap sal non m pandan se tan w konnen tout sa w fin fè m. An apre sa n ap jere yon bagay kay. Paske se yon brèf rezime. Si m ta pran eksplike nou timoun, m p ap janm fin pale. M p ap janm fin pale. An apre sa, zanmi m, Rose. Vin lakay mwen, li vin jere yon bagay kay ansanm, bagay kay la ansanm avè m. Li kanpe devan zanmi m. Li di m kote l pral avè m, li pa bezwen m ankò. Zanmi m nan di l pa repete sa. Li di konsa, konnen w pa konnen, si te konnen w pa t ap di sa. Epi aprè lè l fini, li pran tout rad li, l bwote l ale. M pa okipe l. M te gentan ekri bagay la sou rezo. E aprè m fin ekri bagay la sou rezo, li kite kay lan. M pa okipe l, li kite kay lan. M di l oke, pa gen pwoblèm. M rete la, mwen kriye, epi m tèlman kriye, lè l kanpe devan zanmi m, li kanpe devan zanmi l tou. Pandan l t ap jwe, li di zanmi, li kanpe devan zanmi l, li di konsa, ou mèt kriye san kriye la, o m pa bezwen w ankò, m p ap janm bezwen w kòm fanm ankò. Mwen kriye byen kriye, epi m di w konn sa k pase? M di w wè bagay sa a ou di m la, se dènye fwa w ap di m li. M di w wè jan m kriye la, m di se dènye fwa m ap kriye nan vi m konsa pou ou. M di pou bagay ou fè m, e pa ou k ta sipoze di m sa. M di kòm ou fin di m sa, ou kanpe dèyè sa w di a, m di ebyen oke, m ale. Aprè kèlke jou, mennaj mwen kontakte m, so m tounen avèk mennaj mwen. M pa t gen moun nan vi m, Cyber te gentan kite kay lan. M tande n ap radote, n ap vin di m te gen nèg sou Cyber, sesi sela, tout se bullshit. Pou dayè nèg ki te nan vi m nan, si l te konnen se pandan m te avè l, avèk Cyber epi m pran l, li pa t ap janm pran m pou li mete m nan kay. Li pa t ap janm pran m. Paske nèg lan pa yon tèt pete, li pa yon enbesil. Ou tande? Li pa yon tèt pete, li pa yon enbesil. Li fin di m sa, mwen di l oke. Ban m di nou yon bagay byen. Kòm m wè Fednaelle panse m gen pwoblèm ansanm avè l poutèt Cyber, li di m panse li k bay Cyber fanm. Non. Ou wè Cyber? M pa renmen Cyber. E pa di jou o landemen lanmou m ale pou Cyber nan. Se depi nan kay lan. Se depi nan kay lan. Depi lè l kòmanse leve men l sou mwen, m pa gen menm santiman pou li. De jou an jou, m te di l sa. E mesaj yo la m pral poste yo tou. Li te wè m te chanje nan kay la. Se depi nan kay lan santiman yo prale. M te di wè, de jou an jou, lè w ap fè m bagay sa yo, se santiman m k ap desann, se pa moute l ap moute. M di tant w ap pale mal avè m, w ap trete m mal, se desann santiman m ap desann, se pa moute l ap moute. M di si pa gen yon chanjman, mwen prale, m p ap ka rete konsa. Men nan tèt Cyber, li te panse m pa ka kite l. Pa gen nèg m pa ka kite. Jan m ye la. Menm ke m te damou kou damou, m pa gen yon nèg m pa ka kite. M gen dwa chwazi viv avè w. Cyber manipile m, li te montre m li renmen m twòp. Mwen menm kòm egare, m te di Zad sa, best friend mwen. M te di Zad, sa fè m pa vle ale. Depi m kite Cyber di l pral tiye tèt li, m pè ale. Tout moun te wè manipile w ap manipile m. M di m pa vle ale, m pa vle l al tiye tèt li, paske li p ap ka viv san mwen. M tankou yon ti egare. E sa k fè m nan eta Cyber. Men Cyber fè m plizyè bagay pou m ta ale deja. Li fè m plizyè bagay. Fanmi l konnen, zanmi l konnen, ou wè jounen jodi a yo kanpe ansanm avè l. Se nòmal pou mesye a kanpe avè w paske menm tanperaman w gen avè l. Se nòmal. Mwen ap tire pwen sou mwen. Ban m pale avè nou kounya. Fò m wè Fednaelle panse. Mwen menm, m gen pwoblèm avè l paske l bay Cyber fanm. Tonnè boule m. Ke m mande mò Bondye papa m. Ke m mande mò papa m kase kou m aswè a la, m pa leve. M pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk moun m tande k bay Cyber fanm sesi sela. M pa gen pwoblèm, bagay sa pa enterese m. Paske m pa renmen Cyber ankò. E m pa renmen Cyber a, e pa jodi demen m pa renmen l. Se depi nan kay lan m te kòmanse pa renmen l. M t ap tann yon chanjman. Epi lè l vin di m li pa bezwen m nan, m twò renmen tèt mwen pou m kite yon nèg ap di m li pa bezwen m.